Kòman nou ye, kòman nou ye? Ankò yon fwa, non pa m se Eli, mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Jodi a mwen vini avèk yon ti bout videyo jis pou fè yon klarifikasyon pou anpil moun. Nou konnen nan moman an la, gen pwoblèm pou anpil moun vwayaje, yo pa ka. Pa egzanp, gen moun ki te soti Chili ki pa ka ale, gen moun ki ta renmen ale, men ki pa konn detay yo. Kòm mwen menm mwen gen detay yo, mwen jije bon, m di ban m vin fè ti videyo sa pou m pataje avè nou. Li jis ap pran kèlke minit, ok? E aktyèlman la, jodi a premye jiyè, e daprè lòd gouvènman Chili a bay, fwontyè yo ap rete fèmen, m kwè jiska le 14 oubyen 16, yon bagay konsa. Men, gon eksepsyon, si w se chilyen oubyen w se yon etranje ki gen paspò chilyen, oubyen ou gen rezidans, ke se swa tanporè oubyen pèmanan Chili, ou toujou ka antre Chili. Sèlman sa w bezwen, ou bezwen yon tès kowona ki negatif. W ap fè li 3 jou avan ou pran avyon. Ok? E sa sèlman. Paske mwen menm tou mwen gen moun ki gen enkyetid sou dosye sa. Ou konnen, kominote nou an renmen pale anpil, yo pa gen enfòmasyon yo, chak moun ap di yon bagay, sa bay opinyon pa l, lòt la di w sa l panse, li te fè yon vye eksperyans, li pran eksperyans sa, li tou klasifye l kòm yon nòm, bagay yo pa fèt konsa. Chak ka moun diferan, ok? Chak ka moun diferan, ou gen dwa viv yon bagay yon lòt moun menm pa viv li, osinon ou te gen dwa gen yon pwoblèm espesyal, men sa pa vle di tout moun ki prale e ap gen menm pwoblèm nan, ok? Poukisa m di sa? Paske gen anpil konfrè ayisyen ki te gen pou yo vwayaje al Chili, lè yo rive nan èpòt Sendomeng nan, yo kanpe yo. Yo di yo fò yo vaksine, pou yon rezon ou pou yon lòt. Men kounye a yo tou di w, si w pa pran vaksen, ou p ap ka ale. Men daprè paj anbasad Chili a, e pa sa l di. Ok, ou bezwen yon tès negatif 3 jou avan w vole, epi w bezwen lòt dokiman. E sa sèlman w bezwen. Ok, bon, jan mwen te di nou an, se yon ti bout videyo mwen vin fè jis pou m pataje avèk konfrè ayisyen yo. E pou m jije bon enfòmasyon sa enpòtan, m pataje l avè nou, ok? Ankò, tout moun ki sou kanal sa, m di nou mèsi anpil paske nou abòne, nou kite kòmantè, nou poze kesyon. Pa bliye objektif kanal la se pou sa. Ok, menm lè w gade videyo, bay yon like ou kite kòmantè. Dèfwa mwen pran du tan pou m reponn, men pa bliye fokis la, kanal la, pou m pataje enfòmasyon m panse ke n ap bezwen. Ok, enfòmasyon m panse jije bon ki enpòtan nan lavi ayisyen yo, nan kominote ayisyen. Ok, jan mwen te di l la, mèsi anpil. Kontinye sipòte chèn nan, pataje videyo a zanmi nou, fanmi nou, moun nou panse ki ka bezwen l. Poze kesyon, si gen lòt dokiman oubyen lòt enkyetid nou gen sou lòt dosye, fè m konnen, e m ap ede nou. Ok? E pa bliye non pa m se Eli. Si w renmen videyo a ankò, kite kòmantè. E n ap wè nan yon lòt videyo ankò. A la pwochèn. Mèsi anpil. Tchaw.